Sa a se yon tap tap nan Little Haiti ki pou mennen nou nan yon bèl fèt. Mizik mizik ak Tabou Combo, Fabrice Rouzier, Manno Roba, Vadi Farel e Yva Bel fete avè nou. Yo te fè moman an yon bèl fèt, la fête du drapeau et de la musique. Sa a se te ankò yon randevou de lane nan Miami. De vandredi jiska dimanch, kominote ayisyèn nan nan Miami bèl e byen fete. Tous les grands noms de la musique haïtienne étaient présents. Jwe bonè, swe bonè, fre bonè. Roberto Martino ak T-Vice limen dife nan peyi Frans la. Richard Cavé. Se te yon rankont ki fè fanatik yo bliye tout sousi ke yo genyen. Malgre sitiyasyon difisil ke fanmi ak zanmi ap viv an Ayiti, festival sa a rete yon randevou. Alon bèl ti wòb ki chè, kilès ki fè l? Ak ki mache? Ki fi? Vire ban. Le 26e anniversaire du festival Konpa se te yon bèl siksè. Grand vedèt yo te reponn prezan. Se te yon festival de culture, yon festival de gastronomie et yon festival de fèt. Wikenn fèt bikolò la nan Miami se yon randevou à ne pas manquer. Et la musique haïtienne se porte bien.